ou mèg, se yon fen lababa. Ah monchè, de bout fil mwen gen ki dekonekte la, koz ou konnen rezo nan sot tonbe la, m ap wè si m ka gentan ranje yo pou jodi a. Haa! Kounye a w ap ban m rezon m papa. Lè m konn di w se yon rezo machòkèt ou genyen an, ou pa toujou konn ap di m manti? Ah e pa w la, se bon li bon konsa. Oh, li kite bon dèyè monchè. Ou menm Digicel, se vire tounen rezo la tonbe. E sa k pi rèd la, menm apèl pa ka pase sou rezo la non. Manti, ou fè m sezi. Menm apèl pa ka pase la? Woy, mele. Ah, se pa de kòb m p ap pèdi la non mesye, oh. Ah, olye pou w enterese pou w ranje de bout figi patchè w yo, se ak kòb moun yo w ap panse. Bon, kilè w ap sispann vòlè menm Digicel? Se pa sèlman vòlè m konn vòlè non, m bay sèvis tou. Kot sèvis w ap bay la? Yon entènèt pa menm bon menm, epi vire tounen rezo machòkèt ou ap pede tonbe, epi w ap di w bay sèvis. Bon, poukisa w pa vin ede moun ranje bagay yo pito, olye w chita la ap pede radote? Lè w konn vòlè kòb ou yo, ou konn separe l avè n?